Bonjour, bonsoir la famille. Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. N ap di tout moun mèsi, donk tout moun ki aletranje ki toujou rele nou pou di nou big up. On sait bien que la situation va mal dans ce singulier petit pays. Comme dit souvent notre compère Idson Saint-Fleur. Ben, merci pour tout ce support et c'est parti pour une nouvelle émission. Nou prale la nan département du Sud, patikilyèman nan komin Aken. Ebyen fò n di ke genyen yon bandi nan zòn sa a. C'est un bandit de renom. Non li se Venel Senatus, moun Aken. Ebyen fò n di ke li gen afilyasyon, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, avèk yon baz nan Pòtoprens. Cet homme là, anpil moun konsidere l kòm yon tueur sans pitié. Un criminel en série. Men ekoute, gen yon jou ki pa pou li. Et ce jour là, se aparaman yon jou nan mwa novanm nan. Ekoute, lapolis pase a laksyon, lapolis touye sitwayen sa ki se yon bandi notwa. Lapolis nan Miragwàn, de konsè avèk lapolis Aken, mete fen nan vi gwo bandi sila ki li menm t ap renye an mèt. M ap gade pou m wè, misye mouri bò yon raje. Aparaman, li resevwa anviwon 3 a 4 bal. Paske genyen yon bal ki pran li nan pati gòch li, prèske bò kè li. Gen yon bal nan ponyèt, gen yon bal nan vant. Epi misye mouri bouch ouvri. Se kòmsi si w pa t konnen byen, w ap di sa se yon anèl. Se kòmsi jan anèl te mouri an. Epi bouch misye plen san. Donk se konsa, bandi sa a ki se Venel Senatus ki t ap kraze brize nan Aken, misye tonbe. Pa bliye m toujou di nou, lè ou anlize w nan antrepriz sila a, ou pa janm mouri par la belle mort. Ou toujou mouri lèd, paske m ta kapab di se yon teyorèm ki trase pou lavi w, depi w antre nan lojik sa a, w ap just mouri konsa. Depi kèk jou la gen yon sitiyasyon kawotik o nivo de Belè ak Dèlma 2. 2 zòn sa yo deside yo pou yo antre nan yon batay san fen. Une guerre qui se joue jusqu'à la dernière goutte de sang. E n ap mande kilè nèg y ap fè yon sispann paske sitiyasyon an vrèman konplike pou moun ki ap viv nan zòn sa yo. Dènyeman la a, te gen yon batay sere kote ke anpil nan sòlda G9 yo te voye lòt sòlda. Fò n di ke gen anpil nèg ki tonbe nan kad batay sila. Se chak jou n ap jwenn dè enfòmasyon ki ap tonbe, ebyen nan dènye enfòmasyon ke n genyen, dènye batay ki te genyen an, sa dat de 2 ou 3 jou, kote ke ebyen genyen youn nan nèg nan baz an bourik yo, nan zòn Chabon, ban mwen chache non misye pou nou. Misye rele Bouboul. Donk, daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, se ke Bouboul sa li menm li ta pèdi lavi l nan kad batay sila. Anpil bal, maten, midi e swa, nèg yo kanpe y ap goumen, anpil sòlda tonbe. Èske genyen sòlda ki tonbe dan lè 2 kan? Daprè enfòmasyon ki rive jwenn nou, aparaman ta gen blese nan Bèlè. Men pou lotre kan, ebyen, bagay la sanse trè konplike. Kòm dabitid, nou menm nou pa toujou la pou n fè dife volan, pou nou akonpanye dèzòm zame pou yo batay. Wi, nou kapab mande yo pou yo batay, men dan la mezi ou zam ki nan men yo a, yo kapab sèvi yo de, m ta kapab di, yon zam ki pou pèmèt ke yo fè eko ak revandikasyon zòn yo, ak revandikasyon popilasyon an. Si sèzòm la, m toujou di sa chak jou, yo mete tèt yo ansanm pou dir ke ekoute nou pral fè leta a mache. Mwen menm se sa m ta swete. Gade jounen jodi a la, ou genyen yon premye minis k ap gaspiye lajan, k ap konpoze avèk yon seri de moun, m ta kapab di ki pa itil anyen ak sosyete a, paske moun sa yo, depi dèzane n ap tande yo, yo pa janm itil popilasyon an anyen. Dekese lajan, bay lajan, epi jounen jodi a la, mwen menm ki se yon sitwayen, m pa anvi di m ap goumen pou kòz popilasyon an, paske m pa renmen vante tèt mwen. Men, aparaman m gon ti plas ke mwen okipe nan sosyete a, ke m ap rann sèvis pa m nan tou. Men èske nou konnen jounen jodi a la a, m al nan yon bank, m ka di l Unibank. Mezanmi, m al dè 300 dola. Èske w konnen moun yo di m pa gen kòb? Donk nou va konprann, yo di m ke se brh, donk se lajan ki gaspiye, donk yo oblije ap jere ti sa yo genyen an pou ke pa gen pwoblèm likidite. Deja gen pwoblèm likidite. Wi, men se pou yon gwoup de moun. Revolisyon k ap fèt la jounen jodi a la, si ta genyen de gwoup ame ki ap fè revolisyon, Fòk moun sa yo, yo ta rekadre yo nan sosyete a paske ou pa kapab gen yon enstitisyon finansyè, lè malere a vin devan w, li mete de twa goud li genyen nan bank ou, lè l vin dèyè l on bon maten l gen pwoblèm, ou deside w di w pap ba li l. E pandan yo di m pa genyen an, Kèlke minit aprè, pandan m nan bank lan, lè m gade m wè genyen yon anplwaye ki vini avèk des liasses de billets. Sa w di n kounye a? Donk lajan sa li ap stoke pou gwo potanta parèy nèg sa yo. Donk c'est la merde. Se pa evidan. Peyi a pa kapab kontinye konsa. Nèg ki gen zam yo, si n t ap fè yon revolisyon vrèman, se pou sa pou n ta goumen. Chanjman kondisyon lavi popilasyon an. Nous sommes des écrasés de la société. Nou menm ki nan klas pòv la k ap fè ti efò pou n kapab rive nan klas mwayèn nan, moun sa yo anpeche nou avanse. E lè n ap fè efò konsa, nou ede anpil lòt moun. J'en ai marre. Sa fè m mal anpil. Si yo te di m pa genyen epi m pa t wè stòk lajan an, yo di m pa genyen epi yo vin a stòk lajan an devan m. Donk sa vle di nou pa gen peyi. Arete. Sispann batay. Sa p ap fè ankenn moun byen. Pita n pral tounen sou yon lòt batay ki genyen o nivo de Martisan. Paske bagay la vrèman kwense lòt bò a. Mwen te panse pandan desanm nan pral vini, nèg yo t ap fè yon jan, men elas, poko gen anyen. Pita n ap tounen pou ba nou plis enfòmasyon pa rapò ak goumen ki genyen sou Bèlè epi avèk batay ki genyen nan Matisan. Brèf, nou pral fè yon ti pase sou kesyon skandal. Ban m di nou mesye, mwen konnen nou se gwo jounalis. Mwen menm se yon ti jounalis dèyè manman ke 191 mil moun ap soutni. Paske moun sa yo se pou yo m ap travay. Se nan liy yo a mwen ye. Sa yo di m fè, se li m ap fè. Mwen pa sou kont tèt mwen. Jounen jodi a la a, gen yon pakèt jounalis ki fè erè paske yo konprann ke siksè yo genyen an, notoryete sa yo konstwi a, li se pou yo sèlman. Dezole, li pa pou nou sèlman. E menm lè yon nèg ou ta rich ou konstwi yon notoryete pa rapò ak richès ke ou genyen, notoryete a pa pou ou paske gen anpil moun ki renmen ou, gen anpil moun k ap swiv ou. M vle fè mesaj sa a pase pou ou, un ami qui s'appelle Theriel Thelus, un ami qui s'appelle Bob C, yon pdg radyo ki rele Rony Colin, e m ta kapab di an kèlke sòt yon pdg radyo ki se Patrick Monsignac. Men dans cette affaire, j'ai comme l'impression que Patrick Monsignac, le fait que li anlize l totalman dans la discrétion, c'est comme si c'est quelqu'un qui n'est pas concerné. Men hélas, hier, on a eu la chance d'entendre Bob C ki li menm pati ak yon bò Rony Colin. Anpil moun di mesye, sispann bagay la. Et dans la soirée, Rony Colin li menm a allumé son contre-feu. Écoutez ça. M pral di w, gen yon pòtpawòl ki nan yon enstitisyon, ki reprezante yon bèbè, yon lang lou, ki pa ka pale, ki di tèt li, li se pòtpawòl. A oken moman pou listwa, pou laverite, kòm misye di l te direktè enfòmasyon, li te bay demisyon. Si misye te bay demisyon kòm direktè enfòmasyon, fò l te bon m ki lè m te lome l kòm direktè enfòmasyon. M pa t janm, non, m pa t janm. Direktè enfòmasyon m te gen Jean Getty César, ki te direktè enfòmasyon. Men Caleb Desrameaux se te temwen m. Blanc Delva se te temwen m. Lè sa Blanc Delva direktè jeneral Radyo Zenith. Ok? M pa t janm genyen pòt pawòl sa ki te direktè enfòmasyon. M pa konn kote l jwenn. Non, pa ale fò. Apèl peye pou ou zanmi, n ap tann lèt. ou te demisyone kòm direktè enfòmasyon nan radyo a. E sa m t ap di, non yon nèg tèt dwat tankou Rony pa ta kab nome misye kòm direktè enfòmasyon. Apèl peye pou ou zanmi m, n ap tann lèt la. M ta renmen wè lèt ou te demisyone kòm direktè epi kilè w te nome kòm direktè enfòmasyon Radyo Tele Zenith. Ou mèt vanse pdg. Pou listwa, pou laverite, Zenith pase 2 direktè enfòmasyon. Henri Guerrier, nan epòk lè w te la, ou konnen Henri te direktè enfòmasyon. E, yeah. Mwen genyen Jean Junior Celestin ki te direktè enfòmasyon. M poko janm konnen on moun, on tèt loke konsa. Premye bagay m pral di w ki sa t fè, mwen revoke misye nan radyo a. Rete. Mwen revoke misye nan radyo a, se paske, e misye sòti trè lèd. Mwen genyen on operatè ki rele Makati ki di misye ap krak anndan radyo a chak lè li pral fè li pral fè nouvèl. L ap krak. Kòman krak la? L ap rale ti bagay nan nen li? Nan nen l. Rete. On krakè li ye. Sa e pou istwa pou laverite. Krakè a, lè on jou maten m parèt li pral prezante nou jounal, epi apre sa mwen parèt, m wè nen l vrèman ap bave. Ok? Nen l ap bay larim. Tankou yon moun kòmsi, tankou yon moun, tankou yon moun ki gripe. Paske lè w wè krakè sa ap pale, vrèman, w a konnen tèt li bon, tèt li pa bon. Se te yon krakè. M parèt, lè m parèt nan estidyo a, mwen di misye, sa w ap fè yo la pa bon ditou. Alò, fò m di w sa, se pa premye krakè mwen evoke nan radyo a tou. Kounye a la, mwen di misye, ou p ap ka travay avèk mwen, paske sa w ap fè la yo, li p ap bon pou mwen. Mwen revoke misye menm moman. Lè sa mwen menm, mwen monte m al nan minsad mwen an. Lè m revoke misye, m di misye vin pran, vin pran, e vin pran, vin pran e kòb ou, vin pran lèt ou a 4 è. Misye vin nan radyo a depi a midi. Li kòmanse batay avèk yon sekirite devan baryè radyo a. Lè sa, li al pran manchèt. Li te kou al pran manchèt. Egzakteman. M te tande bay. Ah, m te tande bay, m te panse se te blag. E bagay yo te al mande tout moun ki bon repo. Lè sa, lè sèn nan, yo vin rele m, mwen gentan kouri sot nan min sab la, epi mwen vini, mwen di misye, sa k pase w la? Ou kwè se a 4 è m ba w randevou pou w vin chache kòb ou a? Misye di non, se antèman t chante a 4 è. Sa yo, se pa bagay m ap di pou listwa e laverite. Men m di se malere jodi a pou m ap ofri peyi a sa. Se malere pou jodi a n ap ofri peyi a sa. Paske mwen menm mwen pa nan konpetans nèg la. Nèg la yon sibaltèn li te ye. Èske w konprann? M te patwon l, m pa ta kapab desann nan nivo sa. Men se malere. Gen youn ki pi mal pase l swadizan di yon patwon, li ba l radyo a pou l detwi yon patwon. Li ba l radyo a pandan lendi jiska jedi pou y ap pale de mwen menm, m pran kòb lan men moun pou m voye pati. Kiyès Rony Colin? 400 dola, 2000 dola, 800 dola. Epi menm vakabon sa ki konn ap klewone, l ap di m fè l kado yon Mercedes pou fèt li. Kounye a la, yo itilize yon anplwaye m ankò, yo itilize yon anplwaye m pou yo t al anpwazonnen m oubyen tiye m. Yo pran l pou l vin pale de mwen menm. Pou l vin pale de mwen menm. Kounye a jodi a l ap di se yon onè entèl ta fè m pou l ta vin manje avè m sanwont. Mwen m wont pou m pale de ou menm. Ou pa moun. Ann pa joure pdg paske n ap kalm, relax pou n kapab eksplike bagay lan kisa l ye. Paske la bagay la fè le tou rezo sosyal yo, enfòmasyon ke Bob pataje maten an, Rony Colins, men BM nan sou ekran n ap gade la, Rony s on vòlò machin. S on vòlò machin, paske ou konnen mwen menm m toujou ap fè ti rapèl, m sonje te gen nèg ki te nan plato santral la, la te kandida, te enplike, te nan prizon pou enplikasyon prezime nan vòlò machin, ki vin depite, t vin senatè. Sa di lè yo ba m pa, yo bay pdg m on frap konsa, fò m konn bagay la kisa l ye, fò n klè, fò n klè sou li. Monchè, nèg la tèlman inyoran, li tèlman sòt. Premyèman, mwen se patwon w, yo pa yo pa ka pote w plent pou mwen, se ou menm pou yo pote plent pou ou. Paske li te ouvri yon kabinè avèk yon avoka sou Taba, li te di tèt li se avoka. Li pa janm ka prezante pwomosyon avoka l. Li toujou di l se avoka, li toujou ap bay moun fo chèk, l ap bay moun fo chèk, epi aprè sa l ap vin di w konsa ke li se avoka, tout jounen y ap pote plent pou li, yo pote m plent pou li nan radyo a. E tout bon repo kapab sa. Yon nèg ki ta kapab fè sèn, al rale manchèt, ou nan yon nèg k ap goumen avèk sekirite devan baryè, ou wè se yon nèg, ki valè, se yon moun nil. Pa moun konsa pale de moun, monchè. Se tris. Ou konprann, ti vagabon konsa pa ka pale de moun. Si w ta gen tout valè sa yo, jodi a, kèlkeswa, fò w ta poze tèt ou kesyon. Lè w ap klewonnen tout lajan sa yo genyen la, kòman w genyen yo? Fò w ta poze tèt ou kesyon, kòman w genyen yo? Èske w wè li menm li ka pale de mwen menm, m ap fè lajan ilegal? L ap pale, l ap pale bagay dam nan, bagay, men lesansyèl, tout moun ret branche ya tande. Paske m ap chache mafya yo. M ap chache mafya yo. Sou bagay BM nan e Teriel, lè Jeep BM X6 la fèk parèt, se te yon machin mwen te renmen. M al nan Apollo Motors, mwen wè l, se te yon sèl grenn nan yo te genyen. Jeep BM nan. E m ap di li, epi, lè m ale, mèt Apollo Motors la, machin nan fin antre, lè sa Michel Martelly genlè te fèk prezidan, li genlè wè machin nan, li renmen machin nan, kounye a yo rele m nan telefòn, yo di yo p ap ka vann mwen machin nan ankò. Mwen monte Miami, mwen monte Miami, m al achte machin mwen, kòm mwen di se toujou machin mezon mwen woule, m ale m al nan mezon BM Miami, m ale pou m al achte BM nan. Lè m gade pa gen dizèl paske machin nan se te yon dizèl li te ye. Avan w ale, avan w ale sou eksplikasyon sa, èske w sonje nan ki ane zanmi an te nan radyo la l t ap travay la, w pa sonje? Non, nan epòk sa misye pa t nan pawòl BM ditou. Non, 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 m vle gade yon bagay, èske se nan 2012, 2013 yo, paske, bon, pa an 2013. Non, pa gen bagay konsa, monchè, lwen, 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 non, pa gen bagay. Ah ben ok. Non, se pou n ka klè paske m ap raple peyi an, machin sa Rony ap pale la, se yon machin 2012. Donk si misye di se yon machin la fò l vann. On nèg k ap fè makak, k ap pale bagay. On nèg ki byen, on nèg, mezanmi, tèt nou pa tèt nou dwat. On moun ki gen yon min sab l ap fè 1 milyon dola ameriken. Bon, sèl ki rapò l pral gen nan vòl dey, machin, vòlò. Bon, m al kay Bèman, m ap achte 19 machin pou m woule. 19, al, al kay Bèman nan, al, al pran sètifika yo. Y ap di w mesye sa tèlman achte machin, yo pa konn, yo pa, yo pa konn. Ki, ki ba, mwen menm. Ha? Ann vanse. Se vagabon w ap pale, bon, se vagabon. Ann vanse. Kòman machin nan sòti? Kounya la, M ale pou moun yo konn istwa machin nan byen. M ale lè m al achte machin nan, epi mwen jwenn, e m pa byen site moun nan paske yo konn moun ki mèt, e kòmsi moun bon gou yo, se yo ki reprezante BM an Ayiti. Mwen m pa lan fake. M pa lan fake, moun k ap voye monte, k ap kreye sansasyon, k ap chache view, k ap fè makak. Se pa Rony Colin. Rony Colin w te konn ap dekri li an, m te di li, e pa de li menm w ap pale la. Mwen gen yon zanmi mwen, m te fè kite kote l rete a e lakay li, mwen fè l vin abite ansanm avèk mwen. Kounye a, lè yo rele mwen, mwen deplase avèk zanmi m Makeli, mwen antre m vin achte BM nan. Lè m vin achte BM nan, mwen te jwenn patwon misye te lan konpayi an. E m achte BM nan devan patwon misye. M achte BM nan devan yon lòt gwo jounalis, m pa bezwen site non l, paske yo pa konsène lan bagay sa. M achte BM nan, m achte BM nan pou 104 mil dola, w ap wè l lan resi a, 300 konbyen dola. BM nan pou 104 mil dola. Kounye a, mwen te nan bagay pentad, bagay poul, mwen ale, m sòti, m ta pral sòti avèk poul, avèk pentad an Repiblik Dominikèn. M pase pa Plato Santral. Kamyon an devan m. M avèk BM nan, m ap sòti lòt bò a. BM nan pèdi fren avèk mwen, m manke mouri lan Plato Santral sou Mòn a Kabrit. Gon jaden bannann, mwen wè m wè sèl sovè mwen se antre kò m nan jaden bannann nan. M antre kò m nan jaden bannann nan, epi machin nan tou etèn la. Defans machin nan sèlman fè yon ti dekole. M ale m rele pitit mwen Dave Colin, mwen di Dave m manke mouri la nan yon aksidan, Dave pran yon prado blende m te genyen, li vin chache m lan Lakou Santral. Mwen di l, men ki kote m ye, Dave pran machin li, li vin chache m. M kite BM nan la. Pandan m kite BM nan la, Patrick Dumornay, ki chèf maketing Bon Gou, li te renmen BM nan. Kounye a, feeling mwen te gen pou BM nan, m vin rayi BM kounye a. Pou X6 la. Paske machin nan pèdi fren avèk mwen, yon machin prèske an eta nèf, pou machin nan pèdi fren avèk mwen. Patrick Dumornay, m di a m pa bezwen machin sa ankò. Patrick Dumornay mande m achte machin nan, men BM nan, lan men Patrick Dumornay lan moman m ap pale avèk ou la. On BM diesel X6 2012. Lè vakabon ap pale tenten, li pa konn kisa l bezwen di. Bon, sa misye rete pou l fè la, menm jan yo te fè pou Mèt Morin, e li rete pou l fè yon bandi pale, pou l di, li menm avèk tout patwon l, pou l di mwen, mwen enplike nan sa k pa sa. Men yon moun ki gen lajan, mesye, ki gen mwayen pou l viv, ki kapab, epi l pral di tèt li, li pral manyen yon machin. Ki rapò? Ki kote m te vòlè BM sa? Ki m te gen pwoblèm machin? Jiskaprezan, si w vin lakay mwen, w ap wè 8, 10 machin. Mwen gen de vòt lakay mwen, m ap di kòman, nan ki machin m sòti. Tout machin yo se de machin mezon yo ye. Tout machin mwen se machin mezon. Gen lè nan mezon an, nan mezon Apollo Motors la m t al vòlè l. Epi aprè sa, lè m fin vòlè l, chèf maketing Bon Gou a mwen vann li l. Mwen m pa konprann bagay sa, li fè papa. Men BM nan la, mwen di BM nan, moun mwen vann li, li rele Patrick Dumornay, anojou l ap woule machin nan, l poko vann li. M pa konnen kote m jwenn BM sa a, mwen vòlè a. M ta renmen konnen kote m jwenn li. Salopri a pa konn anyen pou l di. Olye l pòt pawòl, pòt pawòl la, li pa konn anyen pou l di, li bezwen kòmsi li ka detwi m. E nèg la pale pawòl nan politik. Kilè m an politik? Se pandan m majistra m antre an politik. 2015 wi. L ap pale pawòl, li kite m. Epi e pa jodi a, vakabon an, m pa t travay ansanm avèk li, m te revoke l, paske l t ap rale pas anndan radyo a, m te voye l ale, epi vin gen twòp moun li di tèt li l se avoka, l ap pran kòb lan men moun pou l al regle dosye pou yo, epi l pa kapab. Men kote misye ap di konsa, m te mete w direktè enfòmasyon, epi w pa resevwa lèt la. Lè m t ap bay Henry direktè enfòmasyon, tout moun te konnen Henry se direktè enfòmasyon wi. Lè m ap pale de ou menm kòm moun ki pase lan radyo a, pòt pawòl, m konn pale avè w kòm direktè enfòmasyon, ou janm konn tande pawòl sa yo di lan bouch mwen, direktè enfòmasyon lan kisa la? Ki konpetans ou gen pou direktè enfòmasyon? Epi kote w ye a, kote w ye a yo pa mete w direktè enfòmasyon? Kote w ye a, ou te la, yo pran lòt moun, yo rale mete sou ou, yo toujou mete yon lòt moun kòm direktè enfòmasyon. Yon moun pa gen enstitisyon l, l ap jere, se ou menm li ta pral bay kòm direktè enfòmasyon. Ki nivo ou genyen? Ou kwè e joure ou konn joure? Ki nivo ou genyen? Ou kwè e joure ou konn joure aprè sa kisa ankò? Ou te bay, mete lèt m te ba ou a, lè w te bay, avèk, bay lèt ou te bay demisyon an, nan ki ane l te ye? Paske m gen dosye yo, e paske dosye yo pa nan men m la, se yon enstitisyon m gen, m gen tout bagay. Si yo te la, ou ta rale. Non men, ann rete, ann rete la, paske jan m t ap di l talè an, m panse se 2 gwo radyo nan peyi an ki malerezman twouve yo nan. Non, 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 tande byen sa m pral. Non, tande byen, tande, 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 tande sa m ap di w la klè. Tande, non, tande byen sa m ap di w la. Non, men, piblik la wè l e yo konprann li. Donk, pa fè sa, PDG. Non, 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 men sa m vle di w, men sa m vle di w. Sa vle di ke Ke w te di Zenith FM, ke w te di kote w ap di an, se 2 radyo kanmenm ki gen non nan peyi a. Kounye a, lè w di Rony Colin, talè, talè PDG, lè w di Rony Colin, non, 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 tande, non, poko rive, non, poko, poko, non, m p ap kite w fè dega, ban m di w yon pawòl. Se, lè w di Rony Colin, Ou trase pakou kote ou sòti etc kòb ou sa di kòb ou al ka retrase daprè sa ou eksplike. Lè yon nèg kanpe nan yon emisyon a grande écoute kote tout moun konekte yo ap swiv li fè yon deklarasyon konsa kote ke si w al gade sou rezo yo aktyèlman w ap wè se sa ki vrèman viral sou rezo yo tout kote ou pase. Yo pa fè m ni yo pa fè m ni cho ni frèt. Non men Lè yo pa fè w ni cho ni frèt, kòman sosyete a pral konprann li si Rony Colin pa deside pote yon plent kont endividi sa a? Non, tande, ban m di w. Mwen se yon moun ki kalm. M pa gen anyen m ap fè, mwen rann piblik. M te genyen yon mesye, m lonmen non l pa detounen l. L ale, l al nan radyo m, li fè deklarasyon, li pran bandi, y al tire sou radyo m, li pran meri a, l pran bandi al tire, pran kòb nan men lajan, nan men moun k ap vann dola ameriken. M pa di anyen, tout moun rele m pa di anyen. Epi m nèke ale, m depoze yon plent pou li, epi yo rele l tribinal, olye l al tribinal la, li mennen bandi al tire sou meri a. Oke? Mwen menm, jodi a la, tribinal koreksyonèl, mande pou yo arete l. Mwen m ap aji, m aji selon lalwa, m pa pral pale. Se menm jan, m ap regle afè m. Nan ki kesyon m pral pale de FBI, m pral pran enstitisyon amerikèn pou m mete nan bagay voksal, bagay vakabon. M pa gen pou m pale de FBI. M gen pou m rive la. M gen pou m rive la, men m poko rive. E bagay FBI lè mwen pral rive. Ou ka konprann pou pran ofisyèl ameriken, ou pran ofisyèl ameriken, ou pran mwen menm kòm ofisyèl ayisyen ki fè foto m, ki mete l piblik avèk yon ofisyèl ameriken epi pou pran foto m, ou kreye yon ou kreye yon bagay mafya sou Facebook, w ap ranmase kòb avè l, epi ou konnen sa ap ret la. An, ou konprann sa ap ret la? Epi l ap pale de ankèt FBI. Ankèt FBI la ou kwè an favè m l ap ye. Se mwen k ap fè FBI sezi de dosye a. An se ou menm? Bon, monchè, ou pa ka pale de FBI. Ou pa ka pale de FBI. Bon, nou, nou, w ap sipòte w se pòtpawòl teworis yo. W ap, w ap, w ap bat pou yo tiye ameriken yo. Poutèt kisa ou gen pwoblèm avèk ameriken? Poutèt viza ou pa genyen. Pa fè sa, monchè. Ou gen pwoblèm avèk tout ameriken poutèt viza ou pa genyen. W ap fè pwomosyon pou yo detwi ameriken yo ki nan men nèg 400 mawozo yo. Sa w ap ban m kenbe la? Sa w ap ban m kenbe la? Jodi w ap pale de FBI, FBI lè w ap pale a se ameriken yo ye wi. Se ameriken yo ye. Jodi w ap pale de FBI, ou pa ta santi w sanwont pou w pale de FBI? Men avan ou t ap di 400 mawozo li p ap pran presyon FBI. Men kòm mwen menm, m pa gen pou m pale de misyonè yo ankò, paske m pa m pa gouvènman ameriken. M pa gen pou m pale de FBI, paske m pa gouvènman ameriken. M pa gen pou m pale de anyen ki gen rapò avèk sa yo mwen menm. Lesansyèl, m pa gen anyen m ap di. M ap travay. Sof ke m ap di tout moun, ret branche pa rapò avèk moun k ap fonksyone mal sou non m yo. Depi w ap pale, sèke w p ap fè, mwen menm m ap fè. M ap fè. M pa gen mesaj, moun nan mèt rete branche avèk sa l ap di yo. Se sa fè mwen menm, lè m ap pale, m pridan. M pral di yon bagay. M ap pale de El Chapo. Jodi a la, mwen menm avèk jounalis mwen yo, m pran anpil kou. Mwen imilye devan sosyete a. Mwen imilye devan sosyete a. M p ap di anyen. M pa pral pale de li menm la jodi a la. Paske gen twòp moun sitou nan ANMH k ap rele m. M p ap pale de li menm. Men, konsidere dezyèm epizòd la m poko pale de li menm. Paske se yon chwa m fè pou m pa pale de li menm. Paske m ap di moun ANMH yo tou, lè m t ap pran kout igwaz nan do m yo, yo kòmanse site non m de lendi a jedi kote yo te ye. Kote yo te ye? E m ap di El Chapo yon bagay. E m ap pran avoka m. M ap di apati de mwa jan, desanm, premye desanm, rive jiska 31 desanm. Ya gon konferans kòl ki te fèt sou telefòn mwen. Te gen yon konferans kòl ki te fèt pou telefòn mwen. M ap m ap pran 5 kabinè davoka pou yo pran jij e pou komisè gouvènman an ekri Digicel. Lè sa a, y a konn sa konferans de kòl la, ki sa l te gen ladan l, epi m a bay yon replik avèk yon òf yo te fè m. Non, non, non. Jodi a m konnen m ka mouri pa rapò avèk sa yo. Òf wi, ou di òf yo te fè w, ou di òf yo te fè w. Non, m ap tann yo ekri. M ap tann 5 kabinè davoka. E lè yo fin jwenn nimewo telefòn ki te fè kòl konferans la. Lè sa m t ap pati avèk madanm mwen, m t ap antre Ozetazini. Yo te menm mande m pou yo vin jwenn mwen Ozetazini, pou yo fè m de òf. M di non, negatif. Non, òf pou kisa? Bon, pou yo achte m pa rapò avèk bagay politik yo. Oh. E mouvman an te près. Mouvman an te près. Kòm mwen menm m p ap pale anpil, m ap mande avoka m yo pou yo ekri komisè gouvènman an e m ap mande DIE tou ki an Ayiti yo ekri Digicel apati de premye desanm jiska 31 desanm 2019. Lè nou fin wè konferans kòl ki te fèt la, lè sa ma di, w ap wè kiyès ki nimewo telefòn ki te fè l, kòman sa li menm li prale. E m mande Bondye m mouri m p ap kite sa konsa. Mwen p ap kite l konsa. Non men pa eksite. Paske fòk nèg isi k ap fè kòb ilegal yo, fò yo respekte moun anndan peyi a. De tout fason, m panse vwa m piti, m pa gen ase notoryete pou m ta di nou fon kanpe sou feyton ekeran sila, men ki pap bon pou imaj laprès, paske laprès jiske la, yo konsidere li kòm yon vektè enpòtan nan sosyete a. Si laprès ap desann kanson l konsa nan figi moun, ebyen m panse ke gen anpil bagay ki merite fèt, gen anpil koreksyon ki dwe fèt. Antouka, m pap di plis bagay, men lè se konsa, pawòl laprès, duel ant direktè de medya, antre jounalis, l ap vann sou plas piblik, nou pa vin pèsonalite moral ankò nan sosyete a. Merci la famille, kòm toujou, un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pouce bleu an pou nou dir que vous appréciez le travail. Puis après, qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!